pran lontan de sa ou t ap di mwen. M pa ka fè l. Men sa k pi di a, li li mesaj yo, l pa fè m repons. Lè m rele l, li refize apèl yo. M pa renmen moun ap ede m non mwen menm. Oh! Mesye a pa konn anyen de ou menm. Sa l bezwen de mwen? Kisa l. Bon li pa konn anyen de mwen epi vire tounen ap rele m sone telefòn mwen pa konn poukisa. Tankou se li menm ki te achte telefòn sa ban mwen. Sa l konn de mwen? Pa telefòn li, pa telefòn li, pa fè anyen, li pa vle pale. M pa priyorite pou li ankò. Si m te priyorite pou li vre, pandan 2 semèn sa, se tankou se 2000 an li ye pou mwen. Tankou 2000 an pou li ye pou mwen 2 semèn sa. Waw! Kisa m pral fè la menm? Si moun nan si moun nan pa reponn telefòn, kòman m pral fè la? Fòk m ta konprann yon bagay. Èske l p ap fè m mal wi? Bon, animal nan mal li nan mal nèt. Pa twò lontan de sa ou te fè m kwè. Avè w m t ap jwenn bonè. Avè w m t ap jwenn bonè. Jodi a rèv an nou vole gagè. Reyalite sa anmè. S on kout epe langè. M ap kenbe pou mwen pa. Sa l panse de mwen la menm? Poukisa l pran m? Li pap ban m kòb m al nan studio, li pap voye m nan sa. Sa l panse menm? Kijan l panse m pral genyen l la? Oh oh, li t ap ri m. Antouka m pa sipòte l. Li te rele m nan telefòn, mande kisa pou l fè, m pa konnen. Pa m pa sou li. Li dwe avèg. Di l pou mwen m pa byen. Di l pou mwen m pa byen san li. Pa mwen non pli. Men cheri bon m pap travay kisa w vle m fè? Ou pap travay? A kisa w ap jere mwen menm? Non bon ba yo e pasyans yo ye e pa chak. Pasyans? Pasyans kisa? Nan ki tan w ye la? Nan nouvo mond sa a? Gen pasyans toujou? Tout bagay se kominikasyon. Si nou pa ka pale. Kominikasyon de what? Kisa nou pral di? Bon nou pa men poukisa tout chanjman sa yo? Silvouplè mesye, m pral sòti la, m pap ka pale anpil avèw la paske pawòl ou yo pa enterese m mwen menm, nou di sa deja. Fòk mwen jwenn yon moun ki pou take care m. Ok? Mwen m pa ka take care w? A kisa? Bon, m chache travay. W ap chache travay. Chak tan se konsa, w ap chache travay, w ap chache travay. M pa janm wè w jwenn travay sa non. L ap vini. Li pa otomatik, se pa yon bouton m ap annik peze epi travay la vini. Se chache pou m chache. Petèt w ap chache. M gen dwa poko jwenn li, chans lan gen dwa poko rive men. Silvouplè mesye. Konsa menm. Pa pran pòz ban mwen silvouplè. Epi, ou konnen mwen la? Bliye nimewo telefòn mwen. Bliye wout kay mwen, ok? Silvouplè. Aprè tout tan sa, konsa sa fini? Aprè tout tan de what? Kisa? Oh. Aprè tout tan, aprè tout tan kisa? Pran pòt pa mwen, silvouplè. Konsa ou mete m deyò lakay ou? Silvouplè, m pral sòti. Men ou. Fè sa pou mwen, silvouplè. Poukisa ou pa ban m yon ti, m ap met ajenou nan, poukisa ou pa ban m yon ti chans pou tande l? Chans kisa? Kisa? Yo di w se bòkò m ye, m konn manbo m ye, m konn fè maji. E Bondye ki konn bay chans, menm lè nou menm ayisyen nou toujou panse bòkò, manbo k bay chans. Silvouplè mesye pran pòt la mwen. Oh please, fè sa pou mwen. Tanpri silvouplè, men pa twò la, la pa gen mache. La pa gen patra pou ale, silvouplè, pran pòt la mwen. Sa l panse de mwen? Mwen refize konprann kijan gason ayisyen ye konsa. M santi kè m ap rache, cheri m pa ka fòse w rete, si w jwenn kote dlo a pi fre, pito w ale. Menm si m konnen mwen pral kriye, cheri m pa ka fòse w rete, si w jwenn kote dlo a.